Salut tout moun e byenvini sou channel pa w la ki se Gentleman Prods TV. So, apre anpil tan nou te pran nou pat lage videyo sou, ebyen jodi a m vini avèk yon nouvo tutoriel pou nou. Se yon tutoriel jis pou montre nou yon aplikasyon ki vrèman enteresan, kote ke nou kapab gade seri, film, etc. So, san pli tade, n ap pran yon ti poz, n ap tounen byen rapid. Ok, so aplikasyon sa m ap di nou an, se yon aplikasyon ki twouve l sou Play Store. Donk nou pral pran direksyon Play Store kote ke nou pral telechaje aplikasyon sa. Epi tou m ap konseye nou al telechaje l, timoun, m ap mete link la nan deskripsyon an pou nou. Se yon aplikasyon ki vrèman enteresan. Avè l m gade anpil seri, seri Netflix, Amazon, tout bagay sa. So, n ap prale nan barre de recherche la, n ap tape T K F A A R T. So, epi n ap chèche l. So, premye aplikasyon ki parèt la, se li menm, n ap annik klike sou li menm. Ok. Kòm mwen menm, mwen te telechaje l deja, so m pa gen posiblite pou m retelechaje l ankò. So, m konseye nou al telechaje l, m ap kite link la nan deskripsyon an pou nou. So, mwen menm sa m gen pou m fè, m ap jis ouvri aplikasyon pou m ka montre nou kijan ke l fonksyone. Ok, n ap ouvri l. Ok, aktyèlman la nou twouve nou anndan aplikasyon an, kote ke nou nan premye paj yo ban nou an. So, se yon aplikasyon ki vrèman enteresan, so m di nou sa deja. So, nou kap gade film, seri, TV, so tout sa ke nou anvi gade, pa egzanp. So, mwen menm, m pral gade yon seri la pou nou, so. N ap prale nan seri. Ok. L ap mache. Ok. M ap annik pran premye seri m wè k parèt la. So, m ap klike sou li. Ok. Yo ban m li konsa. M ap ouvri premye epizòd la. Ok, vwala, l ap mache. Ok, so m te bliye di nou, so aplikasyon sa li menm li gen anpil reklam k ap pase ladan, so. Ok, men seri a pral kòmanse, so m ap annik kanpe l pou copyright. So, seri sa, aplikasyon sa li menm li gen anpil ti reklam k ap pase ladan, se vrèman anniyan. So, si w pa vle reklam yo pase, w ap annik telechaje yon lòt aplikasyon. So, aplikasyon sa m ap vini avè l pou nou nan yon lòt videyo. So, sa m te kapab di nou se abone avèk channel la epi aktive ti klòch notifikasyon an, de fason pou n ka toujou jwenn yon notifikasyon a chak fwa ke m lage yon nouvo videyo. So, m renmen nou anpil. Randevou yon lòt fwa sou channel Gentleman Prods TV pou yon lòt tutoriel. So, mèsi.